yo pa nan lye sa. Èske yon ti jan mye? Pale avèk nou frè m. Ye, e li k mye wi. Sèl nan do l frape, do l ap pede fè l mal, and then Shit. Lòt moun yo, jan m tande, daprè sa yo di m, but de pye l kase, daprè sa yo di m, but doktè ki te nan anbilans lan di m de pye l kase. E mari w, e mari w Christoo a? Tèt li, m gen tout videyo yo, but tèt li pete, but m pa ka pale fò, m pale Christoo tande. And then, tèt li ap pede bay san, li t ap pede goumen lopital la tou. Mari w Christoo a? Yeah, because li te sou. Kèt misye sou l ap kondi man, fuck man. Misye ap kondwi man. Yo mesye, si m montre nou videyo kamyon k frape machin sa, n ap de men nan tèt. E sa yo di nou man, e sa y ap esplike nou. Prive, prive John tande bro. Ah boy, ou pa wè nouvèl Denica? Denica, grav, menm jan. Woy shit. Denica grav tou? Bro, moun ki mye ala ekri sou tout, bro. Gad on kaka. Epi yo te di yo frape, anpil. Paske lè m te monte anbilans li an, m te wè l, so yo, m te desann egzakteman. Yo di pye janm bòbòt kase men nan gèt ba. Non, e sa yo di m, m pa konfime non, but e sa doktè a Non, yeah, ou byen di, daprè sa w tande. Non, se non, doktè a menm, m pale, doktè a di m tou de pye l kase, but m pa konn si se. Men nou espere pa sa. Yeah, but n ap priye Bondye, n ap priye Bondye menm. Ah, vye game nèt, mesye. Sa gen, mesye, sa gen, sa gen, sa gen, sa gen, sa gen, sa gen. Poze, poze, poze. Sa gen. Pa pwoblèm, nou gen pwoblèm, nou gen pwoblèm. Sa gen ap pale, sa gen. Ah, moun nou fè, moun nou fè. Christoo fè aksidan, jèm bòbòt, mari la Denica. Ou sezi tou. Kijan jèm bòbòt ye? Jèm bòbòt, so, ah, pou mwen menm se k pi grav. M pa bay manti. Moun k ap vini avèk jèm bòbòt. Doktè a di de pye l kase. E sa di m, but m pa konnen, m pa doktè, m pa konnen. Kèt, lejann, John Kerry. E, m tèlman fè. John Kerry. Frè m, frè m. Ti Biden te nan machin nan tou? Wi men, Benti ti Biden. Non, m pa kwè misye. E pa vre, e pa vre. Non, yo di Benti pat, Benti pat la. E pa vre. Benti pat la non men, e vini l vini nan lopital la wi. E pa vre. Bon, misye pa nan lopital, misye pa kote m ye la non men. Paske misye pa la yon dra men pou Christoo, m tèlman. Misye a jèm bòbòt. A Bada. Yeah, Bada ansanm avèk. M te rele. Nèg ki te nan machin nan se Bada, se kiyès ankò? Non, Bada pat la. Se kòmsi mwen rann sèvis sa. E Marilyn Christoo a menn? Yo, tèt misye t ap senyen, and then misye t ap pede fè kòlè, li pa t vle pran swen nan men doktè yo, li te voye l nan klinik.